renmen moun, When you love people, w ap pran gwo kou. You have big problems. Ah, ah, m ta renmen w tande sa byen. M ap redi w li ankò. Gon rezon ki fè premyè karakteristik de l'amour, se la pasyans oubyen la kapasite pou soufri. There's a reason why the first characteristic is the capacity to suffer. Lè w renmen moun, When you love people, w ap pran kou. It's hard. Non sèlman w ap pran kou, Not only is it hard, w ap pran gwo kou. It's very hard. E lè w renmen moun, fò w ka pran gwo kou, epi pou w al nan yon kwen, pou w kriye ba Jezi, ou rele ba Jezi, ou di Senyè, apre sa pou w tounen, pou w renmen ankò. When you suffer, you have to be able to go to God, cry, and come back. Ou pa ka fin pran kou pou di m p ap ede moun ankò. You can't say, "I'm not gonna deal with this Ou pa ka person fin pran kou pou di m p ap renmen moun ankò. Ou pa ka fin pran kou pou di m p ap nan ministè ankò. Ou pa ka fin pran kou pou di m ap fè. Se pou w pran kou a pou l fè w mal, ou rele epi w tounen renmen ankò. You have to take the hit, cry, and come back.